Felisitasyon. Ankò felisitasyon paske ou pran desizyon sa pou chache konnen plis. E paske tout bagay nan lavi a se edikasyon ke li ye, si ou pa gen edikasyon, e gen anpil bagay k ap limite pou ou. Dayè, peyi nou, bagay ki rele trading lan, nou pa konn sa. Peyi nou an, e malerezman, e mesye ki nan tèt peyi yo, pa, m pa konn sa y ap panse, e yo pa deside e mache ansanm avèk mond lan, menm jan ke mond lan ap prale de lavan, yo pa deside fè sa. But nou menm, e felisitasyon paske nou la. E PSL se 4 jèn gason ki ladan l, e Bervens pa la, malerezman, li di l ap rive an reta. Se nou 4 la ki 4 jèn ayisyen ki leve Ayiti, ki grandi Ayiti, e ki, pa gras Bondye, ki jwenn yon opòtinite pou nou kapab e konnen yon bagay an plis, e sa ke nou konnen an plis la, nou vle pataje l bay kominote a. E nou pa la pou nou fè kòb sou kominote a, nou pa la pou nou pran avantaj de okenn moun, e nou jis la pou nou fè pati pa nou an antanke Ayisyen, natif natal, paske e nou reyalize ke e pa gen moun vrèman k ap panse pou jèn yo, nou pa di se chanje nou pral chanje lavi jèn yo, but e nou vle fè pati pa nou an antanke jèn. E gen anpil opòtinite sou mache a, genyen e depi w sou sa, ou kapab fè, ou kapab reyalize anpil bagay. E byen vit, e mwen vle pale de, oh, avan ke mwen pale de sa, mwen vle entwodui nou tout, entwodui mesye PSL, men mwen se Carl, e mwen kòmanse trade, mwen kòmanse trade depi an 2017, Hubert? Oubyen 2018? Ok, mwen di 2018, 2018 mwen kòmanse trade, jan ke mwen te fè konn trade, mwen kòmanse aprann trade, se Hubert, e ke mwen te nan inivèsite ansanm avèk Hubert, nou te rete nan menm kay nan inivèsite, epi m te konn wè Hubert k ap poste e bagay de trading, e m te toujou konn tande pale de trading, m te konn toujou tande pale de envesti, envesti, but pou mwen, mwen te panse envesti se te moun blan yo sèlman ki konn fè bagay sa yo, se moun ak kòb sèlman ki fè bagay sa yo, e li pa t pou mwen ti nèg nwa ki sot Ayiti, ki sot nan mòn Ayiti, li pa t pou mwen, e m te panse ke se blan sèlman, se moun ak kòb, milyonè ki fè bagay sa yo. So Hubert, lè m wè Hubert ap poste videyo yo, m mande Hubert, sa sa ye? E m ta renmen konnen, m ta renmen konnen, m ta renmen patisipe, e Hubert, m sonje Hubert te di m, ey, m pa gen pwoblèm moutre w, but si m ap moutre w, fò w sou sa. E fò w pran sa o serye pou aprann e mete dedikasyon, anpil dedikasyon deyò pou w kapab aprann e trading, paske se pa yon jwèt li ye. So, erezman, misye te yon bon patnè ase, epi li te ban m edikasyon ke l te genyen an, e m te swiv li, epi mwen te vin fè l yon pasyon pou mwen, mwen etidye l, mwen pratike l, e m sonje Ayiti, lè, jan ke lè nou te konn ap jwe foutbòl, nèg yo te di, ou se yon tizè boul, ou genlè bouyi boul lè w bwè l. Ebyen, sa m te fè ansanm avèk trading, m te vin tèlman tizè l, mwen bouyi l, mwen bwè dlo a antanke te chak jou, epi m vin gen yon ase edikasyon avanse ladan l ki fè m vin la jodi a ke nou kapab fè PSL. So, sa se mwen menm, sa se istwa pa m, m ap pase mic la ansanm avèk Hubert pou li entwodui tèt li. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun ki la. M byen kontan wè nou. Nou se yon pèp ki trè entèlijan and m renmen wè anpil moun vle aprann, m vle antoure tèt mwen avèk moun sa yo, konprann? Non pa m se Hubert, m se youn nan manm PSL yo. Mwen gen apeprè de plis de 5 an ke m ap trade. And trading se pasyon m li ye. Trading se sa m fè, se sa mwen respire, se sa m, ou mèt di trading se madanm, se madanm mwen nan yon lòt inivè. Ok, m renmen l anpil e m gen pasyon pou li and mwen fè l chak jou. Ok, mwen pa trade chak jou, men mwen gade, mwen etidye chak jou, mwen gen lanmou pou sa m fè. Resamman, m konnen ke gen yon bagay ki te pase nan. popilasyon ayisyèn nan kote ke m tande ke se QC, QRC, kòman rele, kòman yo di bagay sa? CQR, CQR. CQR. M pral pase sou sa, m pral pase sou sa. Ok, ou mèt pral pase sou sa, men m tande sa k pase ankò, ok? Sa k vin pase se ke nou menm Ayisyen nou entèlijan men nou pa gen konesans, nou pa gen konesans ou bezwen vrèman, ou konprann? Tankou ou ka vle vin yon gwo foutbolè, yon gwo foutbolè, pa vre? Si w vle vin yon gwo foutbolè, epi tou w ap aprann mouvman de yon amatè, ou p ap ka vin yon pwofesyonèl. Fòk ou aprann nan men moun ki pase deja, nan men moun ki fè deja, nan men moun ki genyen. Ok? M swete ke bagay QRC or QCR sa, se yon leson li ye pou tout Ayisyen paske sa ap aprann nou pou nou vin plis depandan de tèt nou, ok, men gen yon kominote ke w kwè ladan, ok. Rezon ke fin nou fè PSL se paske yon kominote li ye. Ou wè kominote sa, lè w nan kominote an, ou santi w djanm, ok. Non sèlman ou santi w djanm, ou wè lòt moun k ap fè kòb, ou di m pa ka pa fè kòb. Sa manman w te toujou di w. An anglè yo di l birds of a feather flock together. Oubyen an franse yo di, kòman yo di, kòman yo di sa an kreyòl ankò, Carl? Bon, et dis-moi qui tu fréquentes et je te dirai qui tu es. Exactement. Nou kreye yon gwoup kote ke w ap aprann makèt finans lan. Ok. Poukisa ou vle aprann makèt finans lan? Ou vle aprann makèt finans lan pou ka konnen kòman pou trade. Kisa ki trade? Trade lan se vrèman vre achte, vann. Ou fè chak jou. N ap kite sa pou Hans pale. N ap kite sa pou Hans, but bagay la trè senp, ou konprann? Nan PSL nou pase, bon moun ki la ki bezwen mute wi. Cynthia, mute tèt ou silvouplè. Mèsi. Nan PSL, mwen menm, Carl, Hans, Bevins, nou pase nan chemen ki te gen siklòn nan peyi a. Te gen pikan ladan l. Mèt lage l konsa. Yeah. Nan wout ki te gen pikan, nou pase l ladan pou ou, ok? Trading se pa yon bagay ki pral fè w rich demen si Dye ve. Men panse a laj ou kounya, nan moman la, panse avèk laj ou. Ki laj ou genyen kounya? Ok, ou reponn li nan tèt ou, right? Nan 5 an, si w ap fè sa w ap fè kounya, kote w ap ye? Panse de sa. Panse kote w ap ye. Right? Nou menm nan PSL nou vin ba w yon konesans kote ke w ap aprann pou fè lajan sou makèt lan konsistaman. Ok, so n ap kite l brèf, Hubert, nou p ap pale twòp, n ap pase l avèk Hans kounya, so pou nou kapab antre nan e sa ke nou pote pou moun yo, e apre sa n ap pran kesyon ke yo genyen. So Hans, e mic la ansanm avèk ou, e n ap kenbe l brèf. Mèsi, mèsi, mèsi. Ankò yon fwa, mwen salye tout moun ki futur etidyan PSL. Anpil nan nou soti de lwen e de prè, men mwen ka di nou konsa ke dès aujourd'hui nous sommes famille. M pa kè nan ki distans nou ye, nan ki pèch bwa ke nou soti, oubyen nan ki fanmi ke nou fè pati. Isit la, PSL, nou se yon fanmi. E nou konnen ke gen anpil bagay ki fè, gen anpil sikonstans, mwen menm mwen kwè ke pèsonèlman, anpil sikonstans, gen de fwa yo fèt pou yon rezon ki yon ti jan, ki yon ti jan, kòman m ta di sa, ki, m ap oblije di l an anglè, gen de sikonstans ki above konpreyansyon nou, konprann, ki odela de konpreyansyon nou, e ou ka wè ke toujou gon moun ki pa tande anyen. Monte volim nan, monte volim nan. Nou ka tande nou, nou ka tande wi. Èske tout moun ka tande nou? Yeah. Ok, si w wè 5 moun di yo tande m, pwoblèm nan, se pa nou menm li ye. Ok? E kounya la, nou wè ke gen de sitiyasyon nan kominote nou, ki konn vini pou andikape nou. Alòske nou wè ke menm sitiyasyon sa yo, menm sitiyasyon sa a wi, ke ou panse ki te kraze kominote a, vin mete on branch ki grandi de pye bwa, dentèlijans, de konesans, ebyen se sa k fè jodi a la ou fè pati de Zoom meeting sa. Non pa mwen se Hans Felix, mwen kòmanse trading depi an 2015. Sa pa vle di ke m te kòmanse ap fè bèl dola an 2015. Mwen te konn fè bèl pèt an 2015. Yo rele staj sa kòmansman. Jodi a, w ap fè pati de yon fanmi ki gen pou montre w eksperyans yo, ki gen pou montre w transparans ki genyen nan trading nan, paske se pa yon bagay ou annik leve jodi a epi w rich demen si Dye ve. Ok? Se yon metye ke w ap aprann ki ap gen pou ba ou yon konesans monetè pou lavi. Mwen menm, m pasyone de sa m fè a, m pa fè l paske, oh, m ap chèche moun pou m mete anba yon piramid oubyen pou m jwenn komisyon. Ou konprann? Ou ka soti la, ou ka pa menm konnen m, ou ka pa konnen Carl, ou pa konnen Hubert, epi w di, men gade fè fòm figi nèg sa yo. Kounye a la, yo vin lage nou nan yon lòt tololo. Paske nou konnen kominote nou trè byen. E m pran tan pou mwen te ka li anpil nan kòmantè yo. Gen de moun nan TikTok ki di, wey, gade wè, yon lòt bagay fenk tonbe la, nou gentan pote yon lòt, mesye. Sa se pa nou menm. Mwen gen tout rezon m ki fè m ap di sa e videyo sa rekòde paske m konnen gon moun k ap gade sa nan moman sa ki gen de dout. Men mwen vle rasire nou pou n fè n konnen ke PSL se yon ansanm de konesans ki vin la e tout bi ke nou genyen se pou nou asire ke gen de konesans, ni blan, ni nwa, ni ayisyen, ni de kominote yo kache nou, nou menm nou pa vin ba nou okenn enfòmasyon la ki ap kache w, ni k ap kenbe w pou w pa ale nan lòt nivo nan lavi w, si w ta vle chwazi pou w ka adapte nan nivo sa. Nou se PSL, nou rele l pwofi san limit. Nou pa vin limite okenn moun isit la la. Nou gen objektif pou nou aprann nou tout sa nou konnen avèk tout kè nou, avèk tout pasyon nou, avèk tout lanmou nou gen pou kominote ayisyen nou. So, si ou konnen ke ou ta renmen fè pati de yon kominote ki genyen tout sans de patriyotism sa ki toujou ap boule an fon nan kè nou, ebyen, ou vini nan kay ou, mete ti chèz ba, pran tan w, pran san w pou w ka abitye, pou w ka aprann a konprann sa nou pral mete nan kalbas tèt nou an, paske nou vrèman ap aprann pou nou ka sèvi kominote nou jiskaske nou pa kapab ankò avèk sa yo rele trading nan. Mwen menm, lè mwen te kòmanse trading, mwen pa t genyen yon platfòm tankou PSL. Yo pa t menm te aprann trading nan byen an anglè. Se apèn jiskaske nou tèlman pran de chòk nan makèt la, nou vin wè, oh, sa pa t travay, men sa k travay, ebyen kòm nou konnen pi byen kounya, nou pral aprann yon lòt jenerasyon de trader pou konn kisa pou yo pa fè, pou yo menm yo ka pwofitab. Kisa ki trading nan? Trading nan, se yon zouti ke mache yo fè, ni nan enstitisyon bank, ni nan enstitisyon, kòman di sa, vann kay, ni nan enstitisyon achte machin, ni nan enstitisyon ekonomik mondyal, tout tan ou te manyen yon dola vèt nan lavi w, ebyen ou fè pati de echanj sa, men ou pa t janm fè pati de envestisman platfòm ki genyen nan trading nan. Trading nan se yon bagay ki ka ede w fè ti kòb ou apa. Trading nan ka ede w peye kèk bil, kèk dèt. Trading nan ka aprann ou kòman pou w ka konnen tèlman de tèt ou ke w pa t janm apèsi de sa, se sa k rele trading nan. Èske w ka yon milyonè nan trading? Wi. Èske sa ap rive nan 2 semèn? Non. Èske ou konn aprann al lekòl pou aprann yon metye deja? Wi. Èske sa pa konn pran yon tan avan ou vin reyalize rèv ou? Wi. Èske ou se yon moun ki ta renmen gen objektif pou ka konprann sa k rele trading nan? M ta swete sa. Ebyen, se nan optik sa, nou menm, nou gen dè etidyan ki ka pale, ki ka fè lwanj pou nou deja. Men nou pa vin fè sa a jodi a nan webinar sa. Nou vin la pou nou ka ofri w on byenveni e nou ofri w tou pou w ka panse odela de sa w konn panse yo. Tout sa ou konn panse nan nivo sa, kòmanse ouvri je w, paske nou nan yon lòt orizon. Pou ane a, nou ta renmen tande ke nan kominote ayisyen nou, pami etidyan PSL yo, gen de moun ki ap fè mèvèy nan makèt la. Nou ta renmen ke gen de etidyan ki di, mesye, m sonje, m sonje an avril 2023, te gen 3 ti tonton ki te fè yon Zoom meeting alòske nou te fenk pran yon chit nan tèl konpani oubyen bon se pye m ki glise m tonbe la epi lè m gade m di waw gad kòman Bondye te mete m nan yon pozisyon pou lavi m chanje. Se sa nou genyen kòm bi e objektif pou PSL, alòske nou ta renmen aprann nou tout jan ke nou kapab sa k rele trading. Si nou renmen tande sa m ap pale a la, ebyen, nou pa, m ta swete ke nou pa ka tann pou nou tande e leson ke nou gen ki deja prepare nan bon jan pèspektiv e disiplin nan kou ke nou genyen an. M pa konn si nou janm te ale nan website la deja, website la se Pwofi San Limit, www.pwofisanlimit.com e mwen kwè ke Carl ap ekri l nan moman sa a, e nou ta swete ke nou enskri trè byento. E nou gentan ap panse a de pwogram ke nou ta renmen fè pou nouvo etidyan nou. Si nou rete nan gwoup piblik la, n ap wè ke e otou otou de semèn nan. An nou pase sou sa aprè. Talè, talè. M te vle di ke otou de semèn nan, n ap wè ke gen anpil videyo ki gentan te prepare gratis deja pou PSL. Si nou poko abòne sou YouTube la, asire ke nou abòne paske nou pap peye anyen pou nou aprann anpil nan bagay ke nou gen pou nou ka revizite yo. Carl, ou mèt kontinye bro. Yeah, so, e mwen te vle di nou ke e website la mwen ekri l, oh, mwen mal ekri l. E mwen ekri l sou nan chat la ki se www pwen, e olye ke mwen mete pwen, mwen mete vigil, pwen pwofisanlimit.com. Gen yon bagay ke Hans sot pase sou li la, li pa fè aksan sou li, men mwen vle fè, mwen vle mete aksan sou li, ki se transparans. Nou menm nan PSL, nou travay nan transparans. Nou care de repitasyon nou, nou care de e sa moun panse de nou, sa moun di de nou, e nou, jan ke m te di l la, nou pa vin la pou nou fè kòb sou moun. Lwen de la, paske kòb kòb klas ke, e, bon, nou poko ap pale de klas la, but kòb ke nou ta ka peye pou yon klas pou e, bay PSL, li pa anyen de kòb ke nou menm nou fè nan trading. E pa djòlè ke mwen ap fè la, but se jis pou mwen moutre nou ke, e, vrèman vre, kòb ke e, kou PSL la e, ye a, se pa kòb devan, kòb e, moun peye pou kou, kou e trading online. So, yon lòt bagay ke mwen te vle pale de se CQR, e te gen anpil moun e nou te wè sou TikTok ki t ap e konpare nou ansanm avèk CQR ki vrèman, vrèman diferan, paske youn, e mesye CQR yo, e pawòl ke yo te bay la, se te yo gen yon wobo k ap trade pou yo, e wobo ap trade e market e cryptocurrency ansanm avèk market forex pou yo otomatikman, ki se konplètman fo lè yo te bay li a, paske e jan de biznis sa yo, se yon Ponzi ke li ye. M pa konn kijan yo di Ponzi an kreyòl oubyen an fransè, but m konnen mo Ponzi a e tankou yon piramid ke li ye. Ou mete yon moun anba w, moun nan, a lèd de kòb moun nan mete, gen lòt moun ki mete moun anba yo, like, kòb la ap moute, sa k vin, sa k te sou tèt la, e gen ap plis avantaj, vin pran kòb jistan ke ou mete yon lòt moun, mete lòt moun, mete lòt moun, jistan ke kòb la ap moute, e moun vin fè pati pa yo a chak semèn oubyen chak mwa. Se konsa jan de biznis sa yo ye. E trading, se pa sa ke li ye. Jan ke Hans sot pale a la, trading se yon mache, like tankou forex ke nou fè. Forex se yon mache e ki genyen anviwon de 5 milya dola pa jou ki pase anndan market sa. Se kijan ke li ye? Ou menm ou patisipe nan trading deja, ou patisipe nan forex deja san ke ou pa konnen l, paske yon fanmi w Kanada oubyen yon fanmi w Etazini konn voye kòb ba ou, e, la, e voye kòb ba ou, e an ameriken, epi kòb sa ou pran l, ou ale nan e, Unibank oubyen ou ale nan yon bank, ou ale nan men mesye deyò yo nan lari a, ou chanje kòb sa avèk yon to ki ke yo bay pou jounen an, to sa, se li menm ke kòb la ap chanje yon dola ameriken bay tan goud ayisyen. So, se sa ki echanj lan, se sa ke nou kapab rele twoke. E twoke se sa ke li ye an anglè, trading. So, twoke sa, lè yo fè l, e m pa konnen Hans si w te vle pale de sa, e paske m konnen se sa w ta pral pale de li, m pa vle antre ladan l twòp. Ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. Ok, m mèt kontinye. So, twoke sa, kijan ke yo fè l, se jounen an, yo bay taux du jour, e taux du jour la pou dola, epi e lè kòb la ap moute desann, e si w achte kò, si w achte dola ameriken an, ann di ke nou fin, ou fin konn analize, nou moutre w kijan pou w analize, ou analize market la, ou di ok, dola ameriken an pral moute, epi e euro, e euro a ap desann, so sa vle di ke ou pral achte dola sou euro a, epi lè w achte dola sou euro a, e diferans lan, lè kòb la moute a, diferans lan, sa se kòb ke ou menm w ap fè ou menm. Sa se kòb ou fè nan diferans ki genyen an. So, ann di ke dola, e pou kou nan, a 10 è di maten, e maten an, dola te, 1 dola te vo 1 euro pwen 5, epi dola ta pral moute, epi a 5 è de laprèmidi, lè dola moute, dola sa vini 2 dola. E 2 euro, padon. 1 dola vin 2 euro. So, sa se diferans ke ki ou fè a, sa se diferans kòb ke ou menm ou, pwofi ke ou fè. But li ale de plis ke sa, e m kwè ke Hans te fè yon video sou YouTube, sou YouTube, n ap jwenn li nan channel PSL la, kote ke li eksplike bagay sa yo plis, paske li te gen yon PowerPoint ke li te prepare, li eksplike l, e nou kapab swiv video sa yo ki vrèman bon. E sa PSL prepare pou nou nou menm, se nou genyen de bagay ke nou prepare. Nou genyen yon klas prive ke nou genyen, klas prive sa se yon klas avanse, e nou genyen klas piblik ke nou genyen an ki gratis, ki sou YouTube. E nou kapab swiv e sa yo, e gade l, e yo, bon, m pa pral, m pa fè djòlè, but yo bon, paske gen anpil moun ki te kòmanse nan PSL, se konsa yo te kòmanse, yo te kòmanse e yo te gad videyo sa yo sèlman, e yo te kòmanse pratike yo, e yo te vin fè pwofi alèd de sa sèlman. M pa bezwen di w pou klas e prive ke nou bay la, e si w al gade klas prive a, apre ke w fin gade klas piblik ke nou gen sou YouTube la, e w ap fè, e m ap mande, achte Ayiti, Ayisyen, achte Ayisyen, si w kapab mute tèt ou silvouplè, l t ap bon. Mèsi. E alèd de kontni piblik ke nou bay sou YouTube yo, gen anpil moun ki fè pwofi deja e nou jwenn anpil temwanyaj de sa. E apre ke ou fin gade videyo sa yo sou YouTube, ou konprann yo, e si w bezwen plis bagay, plis bagay gratwi toujou, ou kapab ale sou yon website ki rele www, m ap ekri l sou chat la, www babypips, babypips.com. Epi ou pral nan pati edikasyon an, epi w ap jwenn anpil, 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 anpil enfòmasyon gratwi pou w kapab kòmanse. E pa, konsèy m ap ban nou, nan tout moun ki fèk moute yo la, pa al okipe okenn moun ki moute k ap vin mande w voye kòb ba yo, oubyen y ap ba w tèl bagay, e oubyen ba yo envesti pou ou, se pa sa ke nou menm nou fè. Nou pa envesti pou moun bò isi a, nou pa pran kòb nan men moun bò isi a, nou sèlman moutre moun kijan pou yo envesti pou tèt yo, pou yo endepandan. E m pa konnen si Hubert oubyen Hans ap pale toujou, ap di yon bagay plis, but nou pral ouvè platfòm lan bay nou menm. Si nou gen kesyon, si nou gen dout, e poze kesyon yo, nou la pou nou reponn kesyon yo e pou nou ede nou. E nou pa, n ap mande moun, piga nou timid, la se yon fanmi ke nou ye, menm jan ke nou te di l nan kòmansman, se yon fanmi, pa gen moun ki pral pran okenn kesyon ke w poze mal, pa gen moun ki, pa, dayè pa gen moun ki te konnen, pa gen moun ki fèt tou konnen. So, e kesyon ki pral fè w konprann, se kesyon ki pral fè w aprann. HT Haiti gen yon kesyon, ou mèt ouvè mikwo a, ou mèt pale baz. Excuse me. Kòman ye, DG? Tande, konbyen yo, konbyen fòmasyon prive a? Kisa w di? Konbyen fòmasyon prive a full package? Ok, so fòmasyon prive a, nou genyen, se yon sèl fòmasyon ke li ye, but nou genyen plizyè package. Nou genyen yon package 100 dola pa mwa pou 100 dola pa mwa, non, 100 dola chak 3 mwa, pa vre, padon. 100 dola chak 3 mwa? Chak 3 mwa. Yeah, 100 dola chak 3 mwa, 100 dola pou 3 mwa. E pou 1 an, lè w fin peye, depi w fin peye l pou 1 an, ou pa bezwen peye ankò, li, tout enfòmasyon ap nan men w, e pou toutan, ou pa bezwen peye l. Avèk, e tou, nou gen yon lòt package ki se 370 dola, sèlman w ap peye, ou pa bezwen peye ankò ditou, w ap jis gen tout enfòmasyon yo la pou toutan. E yon lòt bagay ki gen ansanm avèk sa 100 dola pou chak 3 mwa, se ke lè w peye premye 100 dola, nou pa ba ou tout enfòmasyon yon sèl kou. E nou ba ou yon tyè de enfòmasyon yo chak 3 mwa. Ki vin bay, lè w rive nan 9 mwa, se lè sa w ap vin gen tout enfòmasyon yo nan men w. Men, si w peye pou, si w peye package full la, e ki se 370 dola, but m kwè ke nou gen yon, nou gen yon rabè de 120 dola, m kwè, pa vre? Si m pa, e nou gen yon, yeah, nou gen yon rabè de 120 dola ke nou bay, e k ap fini nan fen mwa sa, e pou sa, e, sa 370 dola la. So, 370 dola la, ou gen tout bagay yo konplè. E konsa tou ke nou t ap panse, nou te gen yon, nou te gen yon package ki te 30 dola pa mwa nou te gen, nou te konn fè l, but li pa t pote siksè pase sa, e li pa t vrèman, li pa t vrèman bon pou elèv yo, but gen moun k ap mande pou li toujou, so nou ap panse a retounen avè l, but lè nou retounen avè l li a, e nou, moun ki peye 30 dola pa mwa yo p ap vrèman genyen e tout enfòmasyon yon sèl kou. So nou pral oblije e redui enfòmasyon tankou chak 3, e chak mwa y ap genyen yon kantite de videyo ke nou pral release, nou pral ouvè ba yo, olye ke nou ba yo tout enfòmasyon yon sèl kou. So, e pou reponn kesyon lan, se pri sa ke enfòmasyon, I mean, klas prive a ye. E klas prive a, lè w ladan l, w ap nan gwoup prive ke nou genyen an, n ap analize ansanm, e n ap, e nou fè meeting tankou call sa yo, chak semèn nou fè 2 ou 3, m kwè, e nou analize ansanm avèk ou. E lè nou analize ansanm avèk nou, nou gen de pair ke, ok, de monè ke, I mean, pair ke nou ap swiv ansanm, ke nou gen dwa di, ok, semèn sa n ap siveye, n ap siveye, petèt, GJ, like, GBP JPY, e n ap siveye l pou semèn nan, n ap gade pou nou wè ki mouvman l ap ban nou, e lè li ban nou mouvman, lè nou ap pran mouvman yo, nou antre ansanm, e bon, dèfwa tou, elèv yo konn, elèv yo tèlman bon, yo pran, yo antre pou kont yo san nou ke nou pa menm di yo anyen, yo gentan antre, yo nou fè kòb, nou fè pwofi ansanm, konsa. E mèsi pou kesyon an. M espere ke mwen reponn ou ke sa w t ap chache a. Ya, ou reponn mwen, mèsi. Gon kesyon ki un peu pèsonèl. Sensèman, ki pi gwo kòb ou fè nan trading? E èske trading nan li rantab? Bon, m renmen kesyon sa. E se yon kesyon m pa renmen reponn pou moun. Rezon ki fè m pa renmen reponn li, paske m pa renmen bay moun enfòmasyon, like, yon enfòmasyon konsa, like, m pito ke se ou menm k al chache konnen enfòmasyon sa. Paske, si m bay enfòmasyon, ou gen dwa panse se pawòl m ap voye, foulay m ap fè, e se djòlè ke m ap fè. But si w ale sou entènèt la, w al sou YouTube, w al sou Google, w al chache èske trading rantab, èske trading ou ka fè kòb vre, èske ou kapab vin finansyèman Rantab. Lib, lib, lib. Finansyèman lib, sou entènèt la w ap jwenn li. But kòm nou la, m ap reponn ou kesyon lan, m ap reponn kesyon an pou ou, e m pa pral, m p ap reponn li dirèk, m p ap reponn li dirèk, men wi, e mwen, e li rantab, e mwen, li bon pou mwen, e m kwè Hubert tou si l ap reponn, wi, li bon pou li paske se de li li menm li viv. Mwen menm, mwen gen lòt travay, but Hubert li menm, se de trading konplètman ke li menm li viv. Ok, mèsi. Mwen vle ajoute sou kesyon ke ou poze a. Premyèman, èske trading rantab? Wi, trading rantab. Dezyèmman, èske ou oblije fè sèlman trading pou ka fè lajan? Non, ou pa oblije fè sèlman trading pou ka fè lajan. Èske yon trader ta dwe gen djòb? Sa depann de moun nan. Èske mwen menm pèsonèlman mwen gen yon djòb? Trading se djòb mwen. E marketing e kreye des aspects nan mond trading nan, se yon bagay ke n ap wè. E si w swiv mwen sou Instagram, w ap wè gen anpil mouvman k ap fèt e aux alentours de trading nan. Mwen menm, sa se yon bagay ke mwen envesti tout nanm mwen, tout heure de temps m genyen, si m pa priye oubyen m pral legliz oubyen m ap fè tan avèk madanm mwen, w ap wè m devan laptop mwen. So, èske li rantab? A des niveaux li ka rantab. Lè w ap pale de rantab tou, an nou tou mete presizyon nan bagay sa paske se yon bèl kesyon. Si yon moun bezwen 3000 dola pa mwa, èske w ap ka al chèche l nan trading nan? Wi, ou ka fè l yon fwa, ou ka fè l de fwa, men èske w ap ka fè l? Yeah, men èske w ka toujou fè l avèk kantite kòb ke ou genyen kòm balans ak kont trading ou an? Se sa l ap depann de li. Ou ka wè mwen menm, petèt, si m poste yon pwofi m fè, w ap di, mezanmi, oh my God, like, nan kèlke minit ou fè sa, Hans? Wi. Men èske account lan se yon account 200 dola li ye? No. Ou konprann? Èske se yon account 30 000 dola li ye? Li ka sa, li ka pa sa. Èske se yon account 200 000 dola pwòp firm li ye? Se ka sa li ye. So sa vle di, mwayen pou chèche pou ka rantab nan trading nan, li vini au fur et à mesure. Men plis ou konprann sa w ap fè a, plis ou konprann bidjè w, plis ou nan de sitiyasyon ki pi amelyore, ebyen trading nan vin pi dous. Men, pou trading rantab, fò enfòmasyon rantab nan tèt ou anvan. So, pou m reponn ou, wi, trading rantab, ki kantite de kòb ou fè, m pa kwè sa se yon bagay ki nesesè pou m vrèman onèt avè w. Paske bon m pi onèt avè w. Si yon moun di m èske m janm fè 50 000 dola nan trading nan yon sèl jou? Non. Men èske m fè 50 000 dola nan trading nan yon ane? Yes. You know? Èske m pèdi plis ke 100 000 dola pou m ka wè jou 3000 dola sa, oubyen nan yon jou m fè 5000 dola sa? Wi, m pèdi anpil kòb pou m resi aprann fè sa. So, èske trading rantab? Sa depan de jan ou wè l la, nan pèspektiv ou wè l la. Men èske trading konsistan pou ka stab? Fò w rive nan yon nivo. Pou ka stab, pou ka fè yon kantite kòb ki ka jere bidjè finansye w. San sa, ou p ap santi w rantab. No matter konbyen kòb ou fè nan market la, w ap toujou santi w vle fè plis. Ok? Pa gon moun k ap reponn ou konsa paske anpil moun ap vle fè marketing avè w. Men mwen menm pèsonèlman, m di w konsa, trading ka rantab, men ale di, si se yon 20 dola pa mwa bidjè w ye, oubyen si ou ta renmen fè yon ekstra 500 dola, sa depan de mezi jan w ka fè l, nivo entelektyèl trading e konpreyansyon w, w ap ka fè l. Men, tout bagay fò w kòmanse a zewo. M swete sa ba tout aspè de repons ke w te vle tande a. Yeah, and pou m ajoute, pou m reajoute ankò, se pa yon bagay ki fasil ke li ye, e l ap pran anpil dedikasyon, anpil pratik, anpil pèseverans pou arive fè siksè ladan l. E li rantab. Li sèl sa m ap di w, li rantab, m pa pral antre nan plis enfo, but ou ka, sa se yon rechèch ke ou menm ou ka fè tou, pou kont ou, al sou YouTube, al sou Google, e fè rechèch. Gen yon bagay ke m reyalize ke jenès ayisyen an genyen, yo pa renmen li, yo pa renmen fè rechèch. E nou vle, nan PSL tou, nou vle chanje bagay sa tou. Nou vle ke moun fè rechèch, nou vle ke moun chache enfòmasyon ki bon pou yo. E Youvens Joseph gen yon kesyon. M ap salye tout team PSL la. E m ap swiv nou Gonayiv. E mwen gen 19 an. E mwen menm kesyon pa m, si aprè moun nan fin swiv fòmasyon an, e si l ap viv Ayiti, e konbyen kòb minimòm l ap bezwen pou l kòmanse trade? Kiyès ki vle reponn kesyon sa? M ka reponn kesyon sa. Kòm mwen te di, m salye w tou, chèf la, monchè. Ey, ou kwè m pa t gen 19 an tou lè m te fenk aprann? No. Non, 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 non. 22, 22. M te gen 20, yeah, bò zòn 22 zan, yeah, yeah, lè m te fenk aprann Trading, monchè. M gon bèl istwa pou nou, men pa jodi a. Premyèman, pou w ka konnen konbyen kòb w ap bezwen, se nan moman an la, konbyen kòb ou panse ou t ap gen pou w bezwen fè pa mwa oubyen ou santi ke bidjè w ta bezwen o minimòm e o maksimòm? Premye sa pou ta pou ka pou mande tèt ou se se kesyon sa. Paske trading nan gen anpil erè, gen anpil moun ki fè des erreurs, menm mwen menm tou, nou te lè nou te fenk kòmanse nou fè erè, nou pa janm kalkile sa osi byen. Pou yon moun ka fè, pou yon moun ta vle kòmanse e rantre danble nan trading nan avèk premye account reyèl ou, omwen fò w ta di bon, kòb sa mwen mete a la m pa pè riske l e m pa pè pèdi li. Paske si mwen di w konsa m rekòmande pou w mete 100 dola, epi 100 dola sa w pèdi l epi kè w kase jiskaske w pa janm gen fòs pou w ka rekòmanse ankò, ebyen ale di m te ba w move konsèy, ou konprann? M te ba w move rekòmandasyon. Alòske, e m te ka di w tou, ey, mwen rekòmande ke w mete 1000 dola. Men, 1000 dola ap depann de kisa w vle fè a 1000 dola. Gen de moun ki pran 1000 dola, li trade li pou 3 mwa, 4 mwa, epi l vin fè 1000 sa tounen 5, 6, 7 mil. Sa se grandi l t ap grandi ak kont sa. Men si yon moun ki bezwen pou l fè 1000 dola chak mwa, ebyen kont 1000 dola sa p ap ka fè 1000 dola chak mwa. Ou konprann? So, pou w kòmanse, fò w chèche aprann. E dezyèmman, fò w konprann ki bidjè w e kòb ou genyen pou ki disponib lè w fin gen tout konfyans e konfidans nan sa w ap fè a. W ap di, bon, mwen prè depoze 100 dola nan yon kont pou m wè sa m ka fè avè l. Sa konesans lan ka fè m fè avè l. Konprann? Dezyèmman, lè w wè ou vin ou gen ou vin abitye avèk market la, ou fin abitye avèk tandans yo, tandans pèdi, you know, genyen, ou di ok, bon, m ap aprann fè yon retrè sou pwofi ke mwen fè a. A pati de la, w ap gen pou w vin wè tèt pa w konbyen ou ta sijere tèt ou pou ka ajoute pou riske oubyen pou envesti. Èske sa fè sans? Nice. Nan moman sa tou, si gen okenn moun, si gen lòt moun ki te oswa etidyan nou oubyen ki etidyan nou pou le moman oubyen ki gen lòt eksperyans trading, n ap ban nou chans pou nou ka ba on ti opinyon. Sitou nèg yo, nou gen Casa Major, Casa Major, yeah. ki se youn nan nèg nou yo. E Casa Major etidyan. Yes. N ap pran Casa Major ki se, e, bon, li pa etidyan nou ankò, but li te kòmanse ansanm avèk nou. Wi. E pa Casa Major sa non? E pa Casa Major sa? Son lòt Casa Major? Oh, wow, gen lòt Casa Major. Oh, pardon, si e pou, bon, mwen se Tout nèg Casa Major renmen ekri sèl Casa Major. Konprann? Yo kwè nan non yo. Pale non Casa Major. Oh, men Mwen salye nou, mwen salye nou tout Oh, sa gran frè Casa Major Oh, pa se nou, le monchè. Casa Major, monchè. The only one. M tande lòt Only one Casa Casa Major. Major. M pa konn ki lòt Casa Major jiska prezan. Yeah. Alò, mwen salye nou mesye, mwen salye tout, e, mwen kapab di nouvo veni yo. Alò, mwen menm, nou konnen ke mwen te nan trading avan, men m te vin jwenn nou sou wout nou, se nou menm ki oryante m nan vrè wout la, nan wout siksè a. E sa k fè ke malgre anpil fwa mwen pa prezan, tankou lè n ap fè live, bagay sa yo, men menm ke se avèk moun ki fenk vini yo, n ap fè live la pou yo, men mwen menm, mwen pa ka pa salye nou, m pa ka pa plase de mo. Paske, e m kapab di ke mwen pa raple m nan ki mwa non mwen te rankontre ansanm avèk nou, men m fè pati premye etidyan yo. Novanm 2022. Egzakteman. Mwen fè pati premye staff lan. E jounen jodi an, mwen finanse pa MyForex Zone. A vle di, m sou payroll kounye a, ok? Mwen sou payroll gras a nou menm. E o kòmansman li pa t fasil. Se youn nan bagay debitan yo dwe konnen. Mwen menm, pi gwo erè ke m te konn fè, se ale sou YouTube gade tout moun k ap poste. Vin fè ke m ap teste tout estrateji, m ap fè tout kalite bagay sou makèt la, san ke mwen pa janm rann kont si m nan move chemen. Paske lè ke mwen wè mwen monte, mwen fè yon trade ki reyisi, mwen fè yon 200, 300 dola, mwen di, waw, mwen fin fò. Men annaprè m pral pèdi plis ke konbyen mil dola, malgre se te lan demo. Lè m vin ap eseye lan trade reyèl sou live account pou mwen wè m pa ka rantab, m ap mande kisa k pase, paske pou jan m wè m ap pèsevere, pou jan m wè m konn ap pouse. Men lè ke m te vin rankontre ansanm avèk nou, mwen kòmanse konprann bagay yo, m kòmanse mete disiplin, mwen kòmanse aplike sa ke nou aprann yo. Mwen tande nou di ke mwen se ansyen etidyan, m toujou etidyan paske m toujou la. Sèlman, mwen pa entèveni twòp paske mwen lon moman mwen fè silans. Mwen lon moman m fè silans, mwen kite lòt etidyan yo, debitan yo menm, ap avanse paske mwen menm jiskaprezan la, jan m di nou an, esansyèl la m gentan di nou mwen sou pewòl. Pou moun ki te mande èske trading rantab, bon, mwen pa konn pou tout moun, pou mwen menm wi, paske aktyèlman la m ap viv Ayiti, e mwen gen plis ke 3 zan depi ke mwen pèdi travay mwen, m p ap travay, e aktyèlman la m kapab di m vin ap viv de trading. Mwen ap viv de trading, e gras a MyForex Fund, mwen gen yon ti kapital ki kapab reponn, men se pa sa k pi piti a. Sa vle di, yeah, se pa pi piti a. Sa vle di ke m ap avanse e mwen wè ke depi gen disiplin, depi ke nou aprann avèk pèseverans sa ke PSL bay yo, n ap rive trè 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 lwen. Men, jan ke pwofesè yo di nou yo, se pa sèlman kòmsi nou vini, nou swiv kou an, fòk nou fè anpil rechèch, fòk nou etidye, e esperyans lan konte anpil. Ou gen dwa fin swiv yon kou, kou a bon, men si w pa gen disiplin, ou pa vrèman gen esperyans, sa pa fè ke w pral rantab sou makèt la vrèman. Lè sa a, se pa kou a ki pa bon, se ou menm ki poko vrèman adapte w pou rantab sou makèt la. Okòmansman, sa te, sa, mwen te viv sa. Men aktyèlman, avèk esperyans, aplikasyon, mwen vin wè tout bagay yo vin parèt vrèman fasil e trading, jan m toujou di l, se meyè metye yon jèn ayisyen, bon sitou sa k ap viv Ayiti yo, ou kapab aprann pou fè kòb pou viv. E mwen menm si jounen jodi a gen ti pwoblèm ekonomik mwen pa genyen ankò, mwen kapab di se gras a trading, se gras a PSL. 3 mesye sa nou wè la, e m wè Bevens pa la, ki se katriyèm nan. Mesye sa yo, mwen la, m ap tann nou fin pale. Ok, ok, anfòm bro. Sa vle di, gras a mesye sa yo, mwen menm jodi a, mwen pa, non sèlman m p ap travay etan Ayiti, e m pa bezwen travay Ayiti tou, paske m pa wè ki travay mwen pral fè, m ap leve a 8 è di maten, 4 è aprè midi, m ap rantre lakay mwen 6 è, 7 è, e konbyen kòb yo pral peye m, m ap wè, kèlkeswa kòb la, m tou wè ke li pa reprezante anyen. Li p ap reprezante anyen pa rapò a sa m ap fè nan trading. Mwen leve maten, mwen trade, bò 10, 11 è yo, m gentan lib, si m gen afè m pou m regle, mwen regle, aprè m rantre, m gen tan pou fanmi m, mwen gen tan pou tèt mwen. Alò, tout moun ki byen, ki fenk parèt yo, mwen konseye nou e pran sa o serye. Trading pa yon jwèt. Men an menm tan tou, yon konsèy, pa al swiv moun nou wè k ap poste, k ap fè 1 milyon, 2 milyon, 500 mil, 100 mil nan yon trade nan 2 jou, nan 3 jou. Depi n al gade sa yo, n ap echwe. N ap echwe. Se avèk pasyans, moun nan li menm l ap fè, l ap fè 10 mil, l ap fè 20 mil, ou menm, si se yon dola, 2 dola ou wè ou ka fè, e sa ou ka fè. Pa al swiv moun sa, paske depi ou pral swiv li, w ap echwe. Paske, sitou sou YouTube, anpil vandè de rèv. Anpil vandè de rèv. Sa vle di ke nèg sa yo menm, m pa konnen si kote yo jwenn estrateji sa yo pou yo bwouye tèt moun. Wi, e sa k fè anpil moun rayi trading. Paske gon seri de nèg ki bwouye tèt ou avèk yon bann tenten, e yo menm se de sa yo viv, sa y ap vann ou an, paske yo pa konn trade vrèman. Yo viv de li, yon seri de vye fòmasyon k pap itil ou anyen. Epi ou menm, lè ke w al tonbe sou nèg sa yo, ou wè nèg yo tèlman ap fè kòb, ou vle lan yon mwa, lan 15 jou, lan 22 jou, lan 2 mwa, 3 mwa pou w ap fè menm kòb la tou. Epi lè w wè w pa ka fè l, ou di bon, e trading se yon bagay ki pa bon, ki pa bagay, epi ou bay vag. Li pa sa, se pasyans, e kèlkeswa jan sa ye, m konseye nou toujou bat pou n pran yon fòmasyon. Sa trè enpòtan. Bat pou n pran yon fòmasyon. Fòmasyon YouTube yo p ap, y ap oryante n nan kòmansman, men l p ap janm kapab pèmèt ke nou rive kote nou vle rive a vre. Si l kapab pèmèt sa, l ap pran anpil, anpil, anpil tan. N ap pran anpil tan. Alò, mesye, mwen remèsye nou piblikman, paske jodi a, gras a nou menm, mwen kapab di sa pa pli mal pou mwen. E avan ke m te rankontre ansanm avèk nou, m te vrèman nan yon, m te vrèman bwouye. Paske m te, m pa stab, m agoch, m adwat, m ap gade tout kalite videyo, m nan tout bagay. E aktyèlman la, tout bagay estab. Mwen kapab di ke nou ka wè m pa entèveni twòp. Se avèk tankou e yon lòt kolaboratè nou e Wolf, se avè l mwen plis rete, n ap frape avèk menm sa ke m t aprann yo, menm bagay yo, epi n ap vanse. Alò, bon travay mesye, e m swete tout lòt e debitan yo, moun ki poko konn sa k trading yo, moun ki apèn ap swiv live lan, se pa yon bagay jwèt ki la, se serye. Mwen menm, se ki yè mwen tèlman gen moun k ap voye lyen ban mwen, k ap mande m pou m antre pou m bagay, mwen di, rantre pou kisa? M ap rantre, m pral antre nan yon bagay dayè, mwen gentan wè se yon gwoup anakè paske nan ki biznis w ap envesti nan yon mwa pou w ap fè plis ke 100 pou 100? M gentan wè l pa bagay. Dayè m se yon trader. Si m se yon trader, m pa ka ap bay tèt mwen pwoblèm pou jan de ti bagay sa yo. Mwen ka moute sou makèt la. Wi, mwen ka moute sou makèt la, m deside fè 500 dola, mwen fè l. Mwen deside fè 1000 dola, mwen fè l. Alò, se pa tout lè non, paske gen de lè makèt la li menm li fè sa l vle. Defwa l konn kale w. Fò lage l ba, fò ba la. Ou konn jwenn, ou konn tout estrateji w konn a 5 etwal, epi makèt la fè afè pa l. E sa k fè ke nou pa janm met nan tèt nou tou, lè yon moun ap di n men estrateji ki 100 pou 100 rantab. Pa gen estrateji ki 100 pou 100 rantab paske makèt la pafwa li fè sa l vle. Sa a se klè. Men, m pa ka al, m pa pral bay jan de bagay sa yo manje kòb mwen ankò, paske m ka travay, m ka fè pwòp kòb mwen pou kò m. M ka fè kòb mwen pou kò m. A vle di, mesye, kenbe la, mwen kwè ke travay ke n ap fè lan kominote a, jodi a, moun ki la ansanm avèk nou gen dwa poko konprann li, men yon lè, menm jan ansanm avè m, y ap vrèman konprann travay ke n ap fè a. Mèsi anpil, mesye, kenbe la, epi e moun ki fenk vini yo pran bagay yo serye, aprè petèt 6 mwa, 1 an, sa pral depan de entèlijans nou, pèseverans nou, n ap konprann tout sa k ap di la. Ok mesye, one love. Yo. On gwo bravo pou Casa Major. Casa Major. Lage love nan chat la pou misye monchè. Casa Major fè m emosyonèl. Misye fè m vin renmen l pi mal ankò. Misye rann mwen emosyonèl. E misye fè m vin damou ankò men. Yo, m emosyonèl. Yo, bagay serye. E misye, nou rankontre misye 1 an de cela. 1 an et demi de cela. E misye vrèman fè nou fyè. E nou vrèman fyè de misye. E misye vrèman, li pa, e sa k fè m di ansyen elèv nou, paske li pa pale ankò, misye ret an silans. E gon bagay yo di w la force est calme. So, misye anba anba l ap fè afè l. E m kwè HT Ayisyen gen, te leve men l tou. E m pa konnen si w ap toujou gen menm gen kesyon an pou nou. Ok. Pou kòmanse, m ka di ke m ap felisite tout nou menm answa, gwoup lan, ok, paske m pa konn si te gen lòt, alòske m te ka di ke nou se premye an Ayiti ki deside bay fòmasyon sou trading. Sa k fè m di sa? Gen lòt. Gen lòt, ok. Nou pa pral pran e, e, Antouka, se nou menm Nou ka di, nou ka di, nou ka di, se nou menm ki pote pi bon enfòmasyon. Pa lage l konsa. Mwen menm, mwen menm ase, m pa lage l konsa. Bon, gen lòt, gen lòt, gen lòt. Franchman, e, jan, aparamman m wè gwoup lan, li pa parèt scam. Paske depi w parèt sou bagay scam nan, w ap gentan wè l. Sa a se sur. Donk, e sa k fè m vle aksantye sou sa, paske mwen nan filyè syans enfòmatik, ok? Donk, lè m wè tout moun ap pale de trading, trading se yon vrè metye, mwen vle konprann sa k trading nan, m fè pakèt rechèch sou li, y ap pale de trading, ki sa l ye, ki sa mache a ye, ki jan w ka fè kòb, y ap pale de pips, y ap pale de pil bann bagay, stop loss, take profit. Yo, mwen vin gen anpil nosyon e ke m kòmanse konprann. Men, ti mesye, m pral di nou yon bagay. Gon bagay ki trè nètman diferan lè yon moun ap pale, l ap eksplike yon bagay nan yon lang ke, sèt, an Ayiti, gen de lang ki se kreyòl avèk fransè. Lè moun nan ba w l an fransè, ou santi w pa fin konprann vre. Ou anvi konprann wi, men poutan si se nan lang yon nèg ap eksplike w li, ou t ap gentan konprann. Se youn nan bagay ki fè m felisite nou. M pa konn si n konprann sa m vle fè nou wè a. Nou konprann, nou konprann. Donk, ki vle di la, e kòmsi l ap vin pi fasil pou m konprann si m pito pase m achte yon fòmasyon nan men yon fransè oubyen nan men yon lòt nasyon k ap bay li, m pito pran l nan men yon ayisyen parèy mwen. Donk, ki vle di ke gon fason nèg la pral eksplike bagay la, w ap gentan konprann li, e l ka menm eksplike w li avèk yon egzanp. Donk, paske le pli souvan, nou menm èt imen nou plis konprann yon bagay avèk egzanp. So, Kòman w rele mèt la? Kòman w rele? Tedly, Tedly L'Haïtien. Tedly kisa? Tedly L'Haïtien, L-H-A-I-T-I-E-N. Tedly, èske w gen Instagram? Lage lyen Instagram ou pou nou, bòs la. Ok. Swiv ou. Yeah, so, sa misye di a vrèman. Li di PSL aprann nan lang natif natal. Yeah. That's it, wi. Yeah, se pa, pou m byen di nou, se pa yon bagay ki te fasil ke li te ye lè nou t ap, lè nou te deside fè klas sa. Paske, e gen anpil bagay ki se tèm yo, terminology yo se anglè, anglè yo ye. Men menm moun fransè yo, lè y ap ansenye, se yo oblije itilize tèm anglè yo. So, li te vrèman yon challenge pou nou, pou nou al eseye tradui bagay sa yo an kreyòl oubyen an kreyòl, ki dèfwa tou, gen moun ki pa ase konprann sa nou ap pale yo. So, li pa yon bagay ki fasil. E m kwè ke klas ke nou ofri, klas ke nou ofri a vrèman, e nou vrèman fè l, m pa yon moun, like, m pa yon moun ki renmen fè djòlè, e a tout, a tout, tout tan m eseye rete humble, but m kapab di sa ke nou ofri a, nou, pa gen, jan Hubert sot di l la, pa gen moun ki ofri sa nou ofri a vrèman. Non. E, ba, bon, ou an gran nou di non sa, men. Misye di nou an gran. M di w li, m fè rechèch pa m sou makèt la, pa gen moun k ap, ou pa gen 4 pwofesè ki la pou ou chak jou, k ap ba w bon enfòmasyon. Se yon bagay ke nou gen vrèman nou nan gwoup prive a. Ou pa gen Carl k ap pote enfòmasyon pou, bon enfòmasyon pou ou chak tan. Ou pa gen Bevens k ap make sure ke tout bagay ale trè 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 smooth, trè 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 swa avèk kont ou. Ou pa gen Hans k ap aprann ou kòman makèt fondamantal lan mache vrèman, kòman kòb yo likide vrèman. And ou pa genyen m k ap montre w kòman pou fè bon analiz sou makèt la. E, ki jan yo di bagay sa ankò? Konprann? Gen nèg ki pa janm fatige a, ki se Hubert. E Hubert vrèman, e m ap di. L'infatigable. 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 Rele m l'infatigable. L'infatigable Hubert, e fò m di l piblikman. E nou gen Joseph ki gen yon kesyon. Don Salam te gen yon kesyon tou. Bon, mesye, e nou tande mwen? Wi, nou tande w, wi. Ah, ok, ok. Bon. Mèsi anpil pou opòtinite a. E non pa mwen se Lensley Joseph, e m ap viv Chili. Pou m byen di nou mesye, mwen felisite nou anpil, fò m di nou sa, e pou jan ke nou prezante e Zoom nan, jan ke nou prezante trading nan. E petèt ke si m te kwaze avèk nou e an 2019, lè m fèk kwaze avèk trading, m te gentan gentan lwen. Paske yo pa te prezante m li konsa, fò m di nou sa. Yo te nik te di m ke mwen prale, m ap ka fè kòb sèlman, se sa. Men yo pa te prezante m e pèt yo ki ka genyen, yo pa t, jan nou fè l la la, pa t gen moun ki te di m li konsa. E m ap di sa, se pou moun e ki nouvo yo la, ki fèk kwaze avèk opòtinite sa. Yo pou yo konprann jan nou pale a, e m vrèman renmen sa, m vrèman apresye sa. Nou di tout lè kat verite e ki gen pou di, e an se sans, e mwen vrèman, mwen vrèman e renmen sa, mesye, chapo ba. E ankò, jan ou sot di la la, e mwen m kwè ke, e jan ke nan, e pri a li vrèman aksesib, e pou enfòmasyon ke n ap bay yo. Fò m di nou sa ke mwen menm, pou kòmansman ane a la, mwen envesti anpil nan enfòmasyon paske m vin rann kont ke sa k fè ke mwen pa gentan ap fè kòb nan trading se fot de enfòmasyon paske m pa t jwenn li konsa. E se nik ke ale sou broker, ale lanse des opérations san menm pa menm konnen sa m ap fè, konprann? E ankò, men kounye a la, mwen jan ke n ap prezante sa bay kominote ayisyèn nan la, mesye, sensèman, mesye, sa rejwi kè m, sa rejwi kè m pou m wè ke gen de jèn vrèman ki sousye kòmsi pou ap bay des enfòmasyon avèk kominote a, e jan ke n ap fè la la. E mesye, sensèman, e chapo ba, chapo ba. E mwen gen yon kesyon, e se pa rapò avèk, e non sèlman, pandan se tan, m ap pale de yon plan, paske m sot verifye e pwofil Hans Felix, wi, e sou Instagram, e m wè ke nou pwopoze de challenge, e an palan de, kòman rele bagay sa? Prop firm? Prop firm. Yes. E wi, wi, wi. Ok, ok. Pou nou pase, nou, se, tankou, m ta renmen konnen, èske se nou menm ki pase challenge yo oubyen, e kòman sa fèt menm? Sa se Hans ki pou, Hans, sa e kesyon pou ou? Bon, e gen de sèvis ke nou rann vrèman vre, ki ede pwosès pase challenge lan konn fèt. Gen de fwa tou, konn gen de sistèm, de sèvè, gen bagay ki konn chanje nan endistri a ki konn fè li konn difisil pou nou fin fè travay la. Men de jou an jou, nou konn jwenn bon jan zouti, bon jan wobo ki konn fin fè sèvis la. Se yon sèvis ki pa osi, kòman w ta di sa, li pa gratis, ni li pa yon sèvis ke kòmsi anpil moun ka vrèman abòne pou li. Mwen ta toujou di tout moun, eseye pase challenge lan pou kont ou anvan. Paske lè m fin, si an nou di ou ta peye m pou pase challenge sa pou ou, epi account sa lage l nan men w, epi m tande 30 jou pli ta oubyen 10 jou pli ta ou gentan te lage l atè, sa fè m tris. Konprann? So, pou m di nou tou, mwen se youn nan kolaboratè e partner de yon prop firm ki rele Fortunes Funding. Nou pa pase challenge pou moun avèk prop firm sa. N ap gen pou nou wè gen de moun nan endistri yo ke mwen konekte avè yo vrèman vre. Gen de prop firm ke wi mwen ka pase challenge lan, men gen de fwa tou, e pa tout tan mwen konn disponib pou m fin fè paske m gen anpil kliyan. Men si yon moun enterese, m pa gen pwoblèm. E pri yo konn soti de 250 dola a 500 dola pou pase faz, tou lè de faz yo, sa depan de kont account yo, e mwen renmen travay avèk kont ki 100 000, 200 000 yo pou ede moun, gen de fwa 50 000 tou. Men nan moman sa a tou, mwen jis vle fè nou konnen ke wi, sèvis sa yo disponib, men mwen pa, mwen toujou mande tout moun pou yo ka fè tout dilijans ke yo genyen avan ke yo chèche sèvis sa yo, pou nou ka konnen ke omwen nou genyen tout responsablite nou lè nou gen challenge sa yo nan men nou pou nou ka trade pou kont nou kòm de trader manuel. Ok, men m gen yon... Don Salam, Don Salam gen yon kesyon, wi. Talè, avan ke nou pran, avan ke nou pran Don Salam, e, Lensley, m gen yon sistèm pou ou, ki pou ede w a vin e, pase challenge pou yo ba w kòb pou trade. E, men sistèm nan. E, jan sa w pral fè, ou prale sou FTMO, ftmo.com, FTMO li bay on test, on challenge test gratwi. So, ou prale, w ap pase, eseye pase challenge, depi ou kapab pase e challenge sa e de fwa. So, w ap fè, lè w fin pase l de fwa, ou prale nan My Forex Fund, ou pral nan My Forex Fund, w ap pran e challenge ke yo bay ki pi piti a, ki se, m kwè 45 dola ke, 49 dola ke li ye, w ap pran l, e w ap pase l, e lè w fin pase l kounya la, w ap vin genyen account lan, kounya ou kapab grandi account sa a rive a 25 000, 50 000, 100 000, oubyen a 200 000 si w vle. So, but, e swiv sa ke m di w la, ale sou FTMO, pase 2 ou 3 challenge gratis, e paske FTMO bay e free trials, e yo bay e test sa yo gratwi ke ou kapab pran test sa yo, epi pou wè konpetans ou, pou wè konpetans ou kijan ke ou ye nan mache a, kijan ke ou reyaji avèk mache sa. So, lè w fin pase l omwen 3 fwa, kounye a la ou ka ale sou My Forex Fund, ou peye pou challenge ke yo genyen an, a 49 dola, ki se pi piti, pi piti account ke yo genyen an, m kwè yo ba w 5000 dola ladan l, yo ba w 5000 dola, e lè yo ba w 5000 dola sa, ou kapab pran l, ou trade li konsistamman pou moute, pou moute l, pou pran, lè w retire kòb, ou gen dwa fè ase kòb, ou pran yon lòt challenge ki se 50 000 dola oubyen 100 000 dola, epi ou pase l jistan ke ou vini gen account ke ou vle pase a. So, m espere Ok, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. Ok. Don Salam. Mesye, kòman nou ye? Nou anfòm gras a Dye, kòman w ye? Anfòm, anfòm. Alò, mwen menm mwen pa gen anpil tan depi mwen entegre gwoup la, se aprè midi a, pandan mwen sou TikTok la, epi m tonbe sou yon videyo epi m ale m al entegre gwoup la. Ok. Mesye, m felisite nou pou sa, e Bondye ap beni nou tou pou travay la. E ban m yon segonn. Bervens, Bervens, ou kapab mute tèt ou pou mwen baze. T ap fè m du byen. Mèsi. Ou mèt pale, Don. Ya. E tout sa m ta dwe di, e zanmi k rele Kasa Majò a gentan di tout pou mwen. Paske lè m, m pa konn, m pa t konn sa k rele trading nan vrèman. Paske lè m al gade videyo sou YouTube, m kapab di w moun yo boure sèvèl mwen tèlman m jwenn videyo. Alò m pa konn sa m kapab pran vrèman ki bon an. Bon, m kontan dèske m entegre gwoup la e m swete ke m ap toujou la ansanm avèk nou. E kesyon pa m nan, se kòman yon moun ka envesti nan trading? E sou ki platfòm yon moun kapab fè sa? Ok. Hubert, ou vle ale avè l? Wi. Ou vle reponn? Yes. Ou ka reponn kesyon ankò, Don Salam? Li di w, kijan ke yon moun, ok, ou mèt ale. Yeah, mwen di, e m ta renmen konnen kòman yon moun kapab envesti nan trading e sou ki platfòm yon moun kapab fè sa. Ou ka envesti nan trading. So, nan trading nan, kòman pou envesti ladan, se yon aplikasyon. Ou ka download li, telechaje l sou telefòn ou. Nan nenpòt telefòn ou genyen, depi ou genyen store, aplikasyon, boutik d'aplikasyon, ou ale ladan, ou download MT4. MT4, ou ka di se Meta, Meta Trader 4. Ok? So, se sou aplikasyon sa. So, aplikasyon sa, se li menm ou pral vann, achte. Ok? Pou mete kòb ou, pou mete kòb ou pou vann avèk pou achte, ou gen yon koutye. Yon koutye se yon, e tankou yon sòt de bank li ye ki kenbe kòb ou la, k ap di w ok, ki ba w fasilite pou vann avèk achte. Epi tou ou menm avèk konesans w ap jwenn nan PSL, bon konesans lan, konesans ki solid lan, w ap ka vin konsistan sou makèt la. Premyèman, pou envesti nan makèt lan, fòk ou envesti nan tèt ou. Ok, ou pap ka fè kòb si w pa konnen bon enfòmasyon ou sipoze konnen an. Ou konprann? Se tankou ou pral, ou pral, ou pral, ou pral nan bakaloreya, ou pa menm pase nan sizyèm ane menm. Ok, ok. Men èske koutye sa li menm se yon, se yon pèsonaj li ye oubyen yon wobo? Se yon antite. Yon konpayi. Ah, ok, yon kon, ok, ok. Ok. Mèsi anpil, mesye. Yeah, so se yon konpayi ke li ye, but avan ke, avan menm ke ou panse ale envesti kòb, ou sipoze gen yon edikasyon. Sipoze, m pa, non, m pa, m pa, m pa la pou m fòse w pou m di w e pran pou PSL la, e pa la, e pa sa m ap di w. But nenpòt fòmasyon ke w genyen, nenpòt depi w, depi w, depi edikasyon sa bon pou ou, li ap mete w nan bon chemen an. Ou gen bezwen yon edikasyon k ap mete w nan yon bon chemen, epi ou bezwen metrize l, ou bezwen pratike l. E aprè si w fin pratike l, kounye a la ou pral, ou pral e kreye yon kont demonstrasyon, like yon kont demo, e a lèd de kont demo sa, ou pral wè si ou gen konpetans vrèman. E konsèy m ap bay nenpòt moun ki la ki pral fenk kòmanse, pa janm al met kòb ou nan mache a, toutotan ke ou poko konnen ke ou gen konpetans. Depi ou pa konprann yon bagay, pa envesti ladan. Jis depi ou pa konprann kòman kòb la pa, kòman, kòman kòb la fèt, fòk ou konnen kòman ou ka rale kòb la. Ou konprann? Si ou pa ka rale kòb la, li pa vo anyen. Yeah, so fò gen, fò gen konpetans lan, fò, fò pratike l, fò konnen, fò kapab konnen, fò kapab wè ke vrèman wi, m konn trade, wi, mwen ka fè kòb. Nan demo a, paske demo a se tankou yon kont, se yon kont, se tankou yon kont reyèl ke li ye, se jis yon kont jwèt ke li ye, e kòmsi se yon jwèt li ye. Se yon kont vityèl ke li ye, yon kont jwèt ke yo ba ou pou eseye tèt ou pou wè. Yon lajan fiktif. Yes, pou eseye, pou wè si ou bon vre. Aprè ke ou wè ke ou bon vre, e la, lè sa m pral konseye yon moun, ou mèt ale al teste market la pou fè kòb ou. But pa Èske w ap bezwen yon kont bankè pou fè sa? Non. Non, ou pa bezwen kont bankè. Ok. Ou pa bezwen kont bankè. So, ou pa janm al eseye mete kòb ou nan mache a toutotan ke ou pa konnen kijan pou trade. Si w al mete kòb ou nan mache a, sa e bagay ki gade w, se bòlèt ou pral jwe, si w se yon nèg ou renmen jwe bòlèt, e ou mèt al jwe bòlèt, men m konnen bòlèt vrèman ou pa janm genyen. E Steph, n ap pran Steph, yon kesyon l genyen. Hello, hello guys, kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm, kòman w ye? Trè byen, gras a Dye, nou la n ap kenbe. An fèt, youn nan bagay ke m te vle fè zanmi ki sot poze kesyon an wè, se ke pa wè trading kòm yon platfòm envestisman menm jan w te pase nan lòt platfòm envestisman tankou Sekyè, etc. Se vizyon sa a o debi m te gen de trading ki fè pafwa m te konn al achte sinyal, ou konprann? So, pa wè trading nan konsa, pran trading nan tankou se yon akademi, se yon lekòl. Ou dwe aprann avan w lanse w sou mache a, ou konprann? Ou dwe fòme tèt ou dabò, depanse nan tèt ou, epi se la ou pral wè rezilta. Pa egzanp, si w al envesti nan lòt trader, w ap desi anpil, ou konprann? So, se tèt ou dabò, envesti, konnen kisa mache a ye, kote pou vann, kote pou achte, kilè pou tann yon konfimasyon, ou konprann? So, gen anpil bagay ke w dwe aprann, so pa wè trading nan kòm yon envestisman, wè l pito kòm yon matyè, yon bagay ke ou dwe aprann, envesti nan tèt ou, epi aprè pou wè rezilta yo, dakò? Se sa m te anvi di. Yes. Bon, èske Wab Evens pa gen anyen pou l di avan nou fini webinar sa? Èske Bevens FX la avè nou? Wi, li la. Petèt li pa fin tande. But pandan moman sa a, n ap montre nou vle fè nou konnen si, menm si Bevens petèt pa disponib, men nou pa anyen san Bevens FX, nou pa kache di sa, nou p ap sispann di sa. E li se youn nan enjenyè teknik PSL, e se sa k fè tou nou wè anpil moun ki pa t konnen de PSL epi ki pran chòk avèk lòt e zòt kote lòt konpani sa a soti a, li te bay chòk sa a. Se li menm ki te, ki, kòman di sa, okouran de bagay yo, e se ki fè anpil moun vin jwenn yon nouvo katye ki se gwoup chat PSL la. So, pandan n ap gade la, nou wè ke Hubert ap montre nou kòman aktyalite nan gwoup prive nou an konn ye. Mesye dam yo tou fe tou flam la, yo pa janm pèdi yon pip menm nan makèt la. E se de moun ki te kòmanse ki pa t konn anyen menm jan avè w. So, nan moman sa, si ou wè ke ou ta renmen plis enfòmasyon, e pa ezite kontakte e vizite website la. Nou se PSL. Mèsi bokou dèske nou te patisipe nan webinar sa. M kwè ke nou reponn tout kesyon yo la. E si gen okenn kesyon ankò, n a kontinye pale nan gwoup prive a. Epi, fè nou yon favè, silvouplè, si nou te enjoy webinar sa, omwen bay yon ti feedback nan gwoup piblik la, silvouplè, pou moun ka konnen nan kisa yo tonbe la, paske gen anpil moun ki vin anvayi nou, yo pa konn PSL ni wo ni ba, yo pa menm konnen te gen yon webinar, e toujou gen yon douzèn de moun, kan webinar la fenk fini, di yo èske nou fini, silvouplè? Wi, nou fini. Ou konprann? So, pase bòn nwit. Hans, Hans, ban m ba yon dènye mo. M te nan lari, e apèn, apèn, m ap fè yon jan m antre la. Kòman nou ye, mesye? Ebyen, se ou menm k ap fè konklizyon, wi, bòs la. Yeah, mwen k ap fè l. Kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Tout moun ki fenk antre nan fanmi sa, men malgre sa, m panse ke nou t ap gen plis moun sou Zoom nan. Pou moun ki antre nan gwoup sa, bon, m desi anpil paske mwen apèn 19 moun ki la. nan Zoom sa. Men pou m fè konklizyon an, bon, pou moun ki pa t konnen m deja, mwen menm se Bervens, m se youn nan mentor PSL yo, mwen se yon enjenyè an enfòmatik. M kwè Hans di sa deja. Akademi sa, nou vin avè l pou n kapab ede anpil moun, sitou moun ki nan sosyete ayisyèn nan. Paske akademi sa, li kreye a lèd de ti kòmantè sèlman e Carl te fè, epi m te wè l, e m te prive l pou n te ka pale. Epi apre, nou te vin fè anpil, anpil Zoom, menm jan ou wè Zoom sa k ap fèt la, epi vin kontre ansanm avèk Hubert, vin kontre ansanm avèk Hans, epi boum, akademi an kreye. E konsa nou te fasilite tout moun kòman pou yo kapab entegre nan trading, etidyan PSL yo, yo de A a Z. Apre sa, m p ap tèlman rete, bon, m just fè entwodiksyon an pou nou paske m nan lari, m poko rive lakay mwen, kounye a m pral antre lakay mwen. M espere nou tout anfòm, n ap kontre nan yon lòt Zoom. N ap planifye sa. Tchao. Mèsi tout moun. Yuvens Joseph leve men l anlè e n ap pran. M gen yon senp kesyon. Si pa egzanp moun nan poko gen laptop, èske l ka kòmanse a telefòn toujou? Wi, l kapab kòmanse avèk telefòn. Ah, ok, mèsi. Wi, aprann chak jou, aprann. Jis aprann yon bagay chak jou. Nou p ap kenbe bagay la twò long. E mwen te kontan la ansanm avèk nou tout la, e vrè ankò m ap felisite nou pou desizyon sa ke nou pran, e pou nou aprann plis, e menm lè ke nou pa konnen sa trading ye vrèman. Men Ya, ban m reponn kesyon sa. Wi, ou kapab kòmanse ak telefòn. Mwen menm, lè m te kòmanse aprann trading, Yeah, lè m te kòmanse aprann trading, m te bezwen laptop. Bevens w ap mal pase, m pa konnen e nan tou ye a, si pa gen entènèt, but anyways, e nou kontan ansanm avèk nou, nou kontan ke nou pran desizyon pou nou chache konnen plis e aprann chak jou. E apre e webinar sa fini, apre ke nou fin fèmen la, m ap konseye nou, monte sou entènèt la, mezanmi, fè yon ti rechèch, fè yon ti rechèch sou Forex Trading, F-O-R-E-X, e fè yon ti rechèch sou li pou konn kisa l ye. Vizite website nou an ki se www.profitsanlimit.com e ale sou YouTube nou an e nou gen videyo e pou debitan yo e gade yo, mwen kwè ke yo bon, e pa paske se e mwen se youn nan moun ki e fè yo. E mwen konnen ke yo bon, paske gen anpil moun ki di ke yo itilize yo e yo fè pwofi. E ankò, si ke ou gen bezwen plis bagay pou debitan, e debitan ou poko gen kòb, ou poko gen mwayen e pou pran klas PSL la, n ap refere w avèk yon website ki rele www.babypips.com, ou kapab tradui l nan lang ke w vle l la, w ap jwenn anpil enfòmasyon, e enfòmasyon sa yo, yo bon pou moun k ap kòmanse, men yo pa vrèman bon pou moun ki bezwen konsistan nan makèt la ap fè kòb. Yeah, Baby Pips ap ede w, ap ede w e konnen kisa tout sig trading yo ye, pou kapab menm al fè rechèch yo sou YouTube pou ka konprann yo, epi pou ka aprann aprann e konsèp yo. E nan Baby Pips m te kòmanse. Pale ou mèt pale Carl. Wi. Non, nou fini, nou fini, nou fini apèl la. N ap fini, n ap fini avèk website la, amen avèk call sa. E poze kesyon sou gwoup piblik la, e gen anpil moun sou gwoup piblik la ki ka reponn nou. E si ke yo pa an fonksyon pou yo reponn nou, nou kapab toujou e tag youn nan e manm PSL yo e poze nou kesyon an, n ap reponn nou. Nou la pou nou ede, e nou wè kominote a anvan, e avan tou, se pou kominote a nou la nou vle travay. E m espere ke nou pase, nou enjoy ti tan sa ke nou ap pase avèk PSL la, e ankò, e gwoup la e pou nou li ye, pa pè poze kesyon mezanmi, paske pa, bouch fèmen pa manje, fò ouvè bouch ou pou manje. So, ouvè bouch ou, poze kesyon pou kapab jwenn repons ke ou gen bezwen an. Mèsi, e m se Carl. Non pa m se Hubert. Nou te gen Hans, nou te gen Bervens ansanm avèk nou. Bòn nwit tout moun e bòn semèn. Yeah.